Hello, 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 hello! Sa k pase? N ap boule! Sa k pase? Se Zenifa ankò ti na jan m te wè nou te entertain pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse avèk videyo a, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou, se kèlke mesaj ou kapab ekri fanm ou pou fè li anvi, pou fè kò l mouye, pou fè fi sa a pete pòt lan kouri vin jwenn ou, pou fè fi an anvi fè bagay ansanm avè w kounye a, pou fè fi an santi li kontan, pou fè fi an vire sou kabann nan l ap tounen, pou fè fi an jis pa ka tann pou l fè bagay ansanm avè w. Videyo sa m pote pou ou, menm si w gen madanm, wi gen kèk ladan ou ka voye ba li, menm si w gen mennaj, wi gen kèk ladan ou ka voye ba li, men si toutfwa nou vrèman pataje videyo sa m ap pote pou ou menm k ap gade m nan pou lè w ap koze ansanm avèk yon fi, kèlke mesaj ou kapab voye bay fi an pou fè fi an anvi w pandan w ap koze ansanm avè l. Si toutfwa nou vrèman enterese ansanm avè l, m ap pote pou fi kèlke mesaj ou ka voye bay yon nèg pou fè nèg sa anvi fè bagay ansanm avè w. Lè w ap ekri l mesaj sa yo, fè si ke ou ekri l aswè oubyen nan yon moman li pou kont li. Anvan ou ekri sa yo voye bay fi an, ou bezwen fè si ke konvèzasyon ale ansanm avè mesaj sa ou pral voye bay fi an, ki pou fè krèk fi an bat. M ap di nou m vrèman dezole paske m ap lage gwo kreyòl lan jodi an paske m pa vle ap jis ba nou nan ti sans m ap lage ti kreyòl lan epi pou pa bagay. M ap oblije ba nou gwo kreyòl la nan anpil ladan yo jis pou lè w pral voye mesaj sa yo bay fi ou renmen an pou w ka fè fi an anvi fè bagay. Si w vle w ka ekri li an kreyòl e si w vle w ka ekri li an fransè, men fè si ke si w ap pale w ap tèks fi an an kreyòl, voye gwo kreyòl lan bay fi an. Ou konn wè on sèl ti tèks mesaj an sèlman fè fi an pase yon bon jounen, fè fi an anvi w pou tout jounen an, fè bouboun fi an ap mouye pou tout jounen an. Sa depan. Wi sa ka rive fi an nan kay lan oubyen fi an te gen pou l antre nan kay lan epi ou menm ki konnen avan fi an ap vini epi ou bezwen fè bagay ansanm avèk fi an, ou voye yon ti mesaj ba li ki fè fi an gentan anvi w. W ap wè lè w mete men sou fi sa, ou pa bezwen al pase mizè jis pou fè fi an anvi paske ou te gentan fè bouboun li mouye ansanm avèk yon ti mesaj. Pa jis kouri lage bagay lan dwat nan kòlèt li, kòmanse konvèzasyon ti kal pa ti kal, w ap fè l ri, epi pou jis ka lage bagay lan nan kòlèt li pou l ka anvi an. Premye bagay ou kapab ekri yon fanm ou renmen, menm si se madanm ou oubyen menm si se mennaj ou, di hey baby, m jis vle fè w konnen aswè a kòman m pral byen manje koko. M pa ka tann. Dezyèm bagay, menm si fi sa se madanm ou oubyen mennaj ou, ou kapab ekri l konsa, si ou te fè bagay ansanm avè l yèswa epi ou still anvi l men ou gentan konnen fi an se yon fi ki pa tèlman renmen fè bagay. Epi w ap jis tèks li, ou tèks li nan lè ou konnen ou an mezi pou fè bagay ansanm avè l. Epi w ekri l ou di l, m pa ka kwè yèswa m te anndan w epi m gentan chanje kò w konsa. W ap di spesyalman pwent tete w, pi lè m mete lang mwen nan lonbrit m ap desann al foure lang mwen anndan w. M pa ka tann aswè an pou m fè w menm bagay lan. Lè sa fi an vrèman gentan sou sa. Timoun, I don't know why mwen m pa ka serye pou m fè videyo an. Twazyèm bagay, mwen tèlman anvi w jis paske m ap panse avè w. Chak fwa m panse ansanm avè w, m anvi w. Katriyèm bagay, m pa ka tann kilè pou m jwe ansanm avèk krèk ou ankò. So, tout tèks mesaj sa yo ap fè fi an anvi w. Fi ap manyen kò l. Pa mande Bondye si se aswè oubyen w pa la, ou gen pou w parèt, ou jwenn fi sa. Fi sa gentan mouye, bouboun fi sa gentan mouye. Pa bliye, pa jis ekri fi an mesaj an konsa. Kòmanse ansanm avèk yon ti pawòl ki pou gen sans ansanm avè yonn nan sa w pral di l yo, yonn nan tèks mesaj ou pral di l yo. Senkyèm bagay, di m tout sa ou ta renmen pou m fè w aswè a. Tout pozisyon mande m, kijan w vle l aswè a, nenpòt jan w vle l m ap ba ou l. Sizyèm bagay, m pa ka tann kilè pou m touche w, pou m karese w, pou m pran sant ou, pou m bo bèl ti po bouch ou. Setyèm bagay, ou gen yon bagay ki vrèman spesyal nan kò w ki fè m anvi. M toujou anvi bo w. Po w vrèman swa, li fè m toujou anvi manyen. Uityèm bagay, mwen vrèman renmen lè w ap karese m, sitou lè w mete pwent lang ou nan pwent tete m. Li fè m pèdi tèt mwen. Dezyèm bagay, si w gen anpil tan ou pa wè boubout ou epi w konnen w pral wè ansanm avè l jodi an, avan w ale ou kòmanse ap ekri l, ou di, m pa ka tann kilè pou m wè w pou m dechire raz sou ou ansanm avèk dan m, pou m fè lang mwen tounen sèvyèt. Oh, ok. Timoun, mesaj sa yo fè m cho. M cho. Dezyèm bagay, mwen vrèman renmen touche janm ou. Bò bouboun ou. Souse pwent tete w, peze bouda w. Pwoblèm. Twazyèm bagay, mwen chonje gou bouboun ou. Ooh, ok. Ki gou l genyen? Oh, vrèman pa pi. 12èm bagay, m pa ka sispann panse ansanm avè sèks nou te fè dènyeman an. Gou bouch ou manke m. Oh, chalè kò w manke m. 13èm bagay, m pa ka tann kilè pou m mete pwent lang mwen nan klitoris ou, mete de men nan tete w, pou m retire lang mwen jis lè w vini nan bouch mwen. 16èm bagay, depi maten m ap fè vizyon tèt mwen ki nan fant janm ou lè w kenbe tèt mwen ansanm avèk de pla men w paske aswè an se la m prale. Haa! Timoun, chalè moute! Dizyèm bagay, mwen bezwen koupe w pou tout rès lavi m. Se tout sa m te pote pou nou jodi an. Si n ap gade timoun, videyo an vrèman fè m cho. Paske gen kèk ladan yo mari m konn di m, so videyo jis fè m cho. Di m si w ta vle pou m pote videyo kounye a kòman pou yon fi ekri nèg li pou l fè nèg li anvi e di m si w vle pou m pote yon lòt videyo lè w ap koze ansanm avèk yon fi kisa w ka di l ka fè li anvi. E m ri anpil timoun, mari m vini kè m kontan. Gen anpil moun ki ekri m timoun, m wè mesaj yo men akoz mesaj yo vrèman anpil fò m pran tan pou m reponn. Gen kèk nan moun yo m gentan ekri but moun ki te gentan ekri m avan sa yo pou gwoup lan sa k fè m poko reponn nou se paske nou konnen nouvo moun ki ekri yo se yo m ap toujou jwenn mesaj yo anvan. Paske tout tan moun ap ekri m se konsa mesaj yo prale anba. Si ou vrèman vrèman bezwen èd mwen, toujou ekri m paske se sèl fason m ap ka wè mesaj ou an anlè. Paske m gen anpil, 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 anpil mesaj chak jou. M gen anpil mesaj sou Instagram, sou Snapchat, sou Facebook. M gen anpil mesaj chak jou timoun. E tan m vrèman kout gen de lè paske fò m bay tan m nan gwoup lan tou. Gwoup lan li la, gwoup lan li vrèman fò. Videyo fini, mèsi yo te enjoy ti videyo sa. Pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi w, zanmi w. De jou an jou pou m ka travay pi byen pou ou. Se zanmi pa w ankò Tiana. N ap wè nan yon lòt videyo. Di m nan tout text message yo kiyès ou pral voye bay. M pral voye youn bay mari m kounya la.